fanm sa, men. Yo, m pa kwè fanm sa ap ret avè w non, men. Cheri, sa misye di a e vre? Bon, ki bèl, ou konnen mwen renmen l. Ou konnen mwen, mwen renmen l deja. Sa e vi m wi menm. Vi m. M renmen l anpil. Ou menm menm, ou toujou la pou tante avè m. Non, paske m konn fanm e konsa w ye. Lè w demontre ke w renmen yo twòp. Non! W ap di laplipa ladan yo, men se pa tout, ok? Frè m, wè apiye m kite w apiye avè l la. Mwen menm mwen diferan ke tout fanm ki genyen. Alèz frè m, alèz. Ok. Ou ka pa kwè m. Mwen menm mari m, mari m mwen menm. Alèz. Ou ka pa vle kwè m. Men mwen menm mwen vann tèt mwen. Yo, e kolonn mwen frè. Wè lè w tonbe nan cho, ap vin tcheke m, pa tcheke m tande, w al di m move kolonn lè m pa regle anyen pou ou. Nan ki cho l pral tonbe? M renmen konsèy. Men e pa bon kot madanm mwen, paske madanm mwen bon fè. Bon! Shit! Gade yon bèl ti pitit ki chita nan mitan nèg sa yo. Monchè, bon, m pral pran manzè la. Oh, bèl ti pitit, kòman w ye? Sa nou gen la? Mwen pa ozo, sa nou konnen? An Ayiti, pou wè tout bagay sa yo. Bon, m pral fè fanm. Sa misye gen la? Kisa? Chè wè mwen bay, nèg sa yo ko yo ye, depi yo prè pou yo lache fanm. Nèg sa yo lache, m pral montre w sa pou wè. Ouh, aya, dan bay mwen la konn ta wachin, ouwa. M ka fè toujou wi non. Sa pa anyen non. Dan bay mwen la konn ta wachin, ouh, ouh. Ay. Ay. Jan w konsa m dwe wè sa pou ou. Ay, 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 ouch. Ew man, fuck man. Sa misye gen la? Ooh. Aw. E w ap tonbe ankò. Ay. Ou genlè pa tè. Yeah, n ale, depi nèg sa yo wè fanm, yo toujou konsa. Janbe, janbe pa tèt yo non. Ay, mwen se ket pou nou te. Bandi an mouri. Bandi an mouri.